Bonjou Ayiti, bonjou Pòtoprens, byenvini sou chanèl pa w la ki se Saka Aktyalite. Kidnapin rate, 2 jenn gason jwenn arestasyon yo nan komin Dèlma tou pre lekòl Sen Lwi Gonzag. Anpil jenn gason jwenn arestasyon yo nan 2 dènye jou sa yo, ladan yo ta gen manm aktif Vilaj de Dye. Jounen mèkredi 12 fevriye 2020 an nan Fontamara, se pil ak pakèt moun ki te pran lari pou di non ak zak ensekirite a ki kontinye ap vale teren. Plizyè stang, ladan yo stang meri de Pòtoprens ki te prepare pou festivite pre-kanavalès yo rive kraze aprè gwo manifestasyon ki te rive fèt sou perimèt Channmas la. Gwo deblozay pete nan komin Pòtoprens ant sekirite palè ak fanmi milat sa a aprè Leta atravè gouvènman an ta fin idantifye yon teren pou konstwi lise Jan Jak Desalin. Se pwen sa yo ak anpil lòt n ap vin devlope pou ou aprè poz la. Yon lòt fwa gwo salitasyon pou nou tout ki twouve nou nan 4 kwen mond lan. Pa bliye like, pataje e abòne ak chanèl la. Kòmantè w yo toujou enpòtan. Sincere Davidson se non youn nan 2 jenn gason sa yo ki ta rive jwenn arestasyon yo nan komin Dèlma aprè yo te fin rate yon kou pandan timoun sa a te gentan chape poul li. Jenn gason sa a rele Mathieu Papouche. Brigad dentèvansyon sou komisarya Kazo mete men nan pat kasav misye paske yo ta jwenn li ak yon pistolè ilegal. Mathieu Papouche te gen sou li yon fo badj ki se pwopriyete ansyen polisye lapè Jorel Yves Edouard ki demisyone nan pnh la depi lane 2015. Imaj sa yo se plizyè jenn gason ki ta twouve arestasyon yo nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan. Selon rimè yo, gen anpil bon grenn ladan yo ki ta fè pati ti mesye ki twouve yo nan var la. La nou nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens. Se pa milye popilasyon an te deside pran lari nan Fontamara pou di non ak ensekirite a ki pa sispann vale teren chak jou Bondye mete. Nan menm jounen 12 fevriye 2020 an, okipan Channmas yo, ladan yo etidyan etnoloji yo pa t chome. Yo te sakaje tout stang yo te jwenn sou wout yo, ladan yo stang meri de Pòtoprens ki te prepare pou festivite kanavalès yo. Ann al gade. Imaj sa yo nou pral gade la a, se yon teren ke gouvènman Repiblik Dayiti idantifye e deklare ditilite piblik. Se yon teren ki apatyen ak yon fanmi milat. Prizanchay ak landwa pou bay moun ledikasyon toujou jwe yon wòl premye plas nan sosyete a. Men kesyon n ap poze, èske nan antouraj prezidan an li pa gen konseye? Kijan sa fèt, kòman l fèt e pa ki mwayen lè yon teren apatyen avèk yon fanmi kèlkonk, lè l deklare ditilite piblik, èske te gen yon planifikasyon sou entèvansyon gouvènman akonpanye fòs de lòd yo ak fanmi an sou teren an? Antouka, Lise Jan Jak Desalin ki pote non papa nasyon an dwe gen yon kote pou timoun yo resevwa pen lenstriksyon. Men jan n ap gade l nan imaj yo, jan polisye a te anonse l, pwopriyetè a pa t rive arete. Èske se meyè fason pou polisye a te fè entèvansyon l? Pa bliye kòmantè w yo! Sa k pase la a? Gade, mete misye deyò mwen. Mete misye deyò. Sa k pase, sa k pase w la? Yo. Remèt kay mwen. Yo, mesye. Remèt kay mwen. Remèt kay mwen. Remèt kay mwen. Remèt kay mwen. Mwen lakay mwen. Mwen lakay mwen. Kisa w bezwen? Kisa w bezwen? Mwen lakay mwen. Mwen lakay mwen. Kaka. Nou vin vòlè tè. Nou vin vòlè tè. Pran kòb lan bati watè pou lekòl ki egziste yo, bann salòp. Se nan sache y ap kaka elèv yo. Pa vin vòlè tè. Pitit, zafè bagay la. Pitit, zafè pitit. Epi w ap konsa w ap fè. Arete! Arete! Zo pwason sa. Hey! Man, chill out, chill out. Chill out, man. Kot Jovenel? N ap tann Jovenel vini la, n ap pale avèk Jovenel. Kote prezidan? Kot prezidan? L ap vini. Ok, n ap tann prezidan. Lonje dwèt ou nan figi m ankò. Man, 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 chill out, chill out. Mwen di w konsa ke m ap pale avè w. Hey, man! Ou mèt vin la kòmsa. Hey, man! Pa mare pitit mwen! M ap arete w. Sa sa fè? M ap filme! Operasyon vòlè! M ap arete w tout. Non, madam, minis, ou mèt fè w. Tou pa telefòn nan filme operasyon. Madam, se leta n ap chita n ap pale. Mesye a vin la. Si gon bagay se pou te vin devan baryè a pou rele m. Se lakou m li ye. Wè, m pa konn sa w ap di m nan non mwen. Mwen se yon polisye. Èske konsa? Operasyon vòlè! Ok. M pral arete w pou wè. Arete m! Alò, w pral wè. Operasyon vòlè! M p ap arete w. Se nan bouda w sèlman badje! Alò, kaka! Madam, madam, mwen se yon polisye. Gen respè pou polis. Ok, manman. Se ou sèlman ki badge nan bouda l! Se ou sèlman! Lanmerd! Badge! Sa w fout konn nan badge? You're not helping. Badge! You're not helping. Non, monchè, sa, m ap arete l. Vòlè pa rezoud anyen. M ap arete l. Vòlè pa rezoud anyen. Gen yon pwosè. M pral arete misye devan prezidan. Menm si Leta bezwen pran yon tè, ok, gen pwosè, gen avoka, gen yon bagay, gen negosyasyon, pa vre? E nou nan 2 a. Premyèman, DGI bay 2 semèn, 2 semèn, se 3, 4 semèn. Mesye, mesye sa son minis, ok? Ok, n ap pale avèk avoka. Non, mesye sa son minis li ye. E m di w se prezidan k ap vin la. Gen respè pou nou. Ki respè misye gen mwen menm? K ap vin vòlè a. Misye konnen? Respekte tèt ou! Misye konnen? Men nou vin, Respekte tèt ou a inifòm nan sou ou. Nou vin pran yon tè ki la. Ou pa konn sa k sou ou la. Man, man, chill out. Respekte inifòm nan. Man, man, man. Se pou arete m, man. Ok, ok. Se pou arete m. Ok, li bezwen arete. Se pou arete m. Gade sa nou fè pitit mwen, nou pa wont, nou pa wont atake pitit mwen konsa. Mezanmi, gran gason konsa avèk zam ou atake pitit mwen. Vin rann mwen vizit. Li antre jodi a, an ayewopò li soti. E se sa egzanp ou bay. Li fèt nan kay pitit la. Pitit la fèt nan kay la. Jovenel la fè. Voye, voye, voye kanta mwen. N ap regle tout bagay, ou pa bezwen pale fò. Dechire rad moun ki lakay yo, bann vòlè. Sa se yon bèl egzanp. Sa se yon bèl egzanp. Yon bèl egzanp. Pitit mwen se yon atis ki reprezante Ayiti. Ayiti li reprezante. Li chwazi pandan 35 an. Li nan 3 mize. Reprezante Ayiti nan 3 mize. Li reprezante. Mwen di kite lakou a. Talè, lè prezidan vini, l ap jwenn li pou pale. Kòm li pa vle, mwen menm m pral pase an aksyon, m ap arete l. Ok? Mèt lakou se mwen k ap resevwa. Kapitèn, kapitèn, ban m pale avè w. Alò, tout nou menm k ap soti. Mesye, hey! Vin wè non. Arete misye mwen kounya. Malpwòpte k ap fèt la. Vin wè, men, men. Hey, w fòmèl, arete misye. Men yon ti moun ki fèk antre sot ayewopò. Yo. Li nan 3 mize. Nou gen 3 mize. Li reprezante Ayiti aletranje. L ap fè fyète Ayiti aletranje. Madam. Ok, men travay nèg Jovenel ki vin vòlè kay, ki vin vòlè tè. Madam, mwen di kite, apre sa m ap Look, you guys can leave. Sa m ap di w se sa. Ou di mwen kite. W ap fòse m kite. Wi, m fòse w. Pou le moman, m fòse w. Avèk zam, w ap fòse m kite. Pou le moman. M pa vle kite. Pou le moman. M pa vle, se lakou mwen. Madam, madam, pou le moman, kite. Poukisa mwen m ap tann Jovenel? Pouki, alò tout moun ap tann Jovenel, mwen menm pa ka tann Jovenel. Alò a ki moun l ap vin pale? Alò tout moun A ki moun l ap vin pale avè w? Non, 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 man. Man, let me talk. Hey! L ap filme moun an. Hey! Lach! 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 Jete zam nan pou mwen. Lach! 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 Eskize! Way, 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 way. Mezanmi. Dessalines te di l, et nos frères dont leur père sont en Afrique n'ont donc rien. Mwen panse ke jodi a, fòk lise Jean Jacques Dessalines li jwenn kote pou l konstwi. Se la ki pi pre, se sa k fè nou pran desizyon pou ke teren sa a li deklare ditilite piblik e y ap peye moun nan, se sa lalwa di. Se lalwa k di l pou ke lise Jean Jacques Dessalines konstwi pou timoun sa yo, pitit sòyèt yo, yo jwenn posibilite pou yo kapab jwenn kote pou lise Jean Jacques Dessalines, yon lise de referans ki konstwi nan peyi a. E m di l, lè m fin di l la, mwen fini. Sa vle di moun sa yo, y ap vin, y ap pral nan kote swa lalwa di, swa nan DGI, swa nan ministè finans, yo pral fè sa yo gen pou yo fè legalman. Nou menm nou pa gen pwoblèm e Leta peye yo volim kòb ke sa koute ki pou pèmèt ke konstriksyon an fèt pou timoun sa yo, yo al lekòl menm jan refòm fèt, lise Toussaint Louverture konstwi, lise Pétion konstwi, papa peyi a Jean Jacques Dessalines, jodi a fòk teren jwenn pou lise Jean Jacques Dessalines konstwi pou timoun sa yo pou yo al lekòl. Èske lalwa di se 3 mwa? Bon, depi 29 mas, DGI pibliye bagay la. Mwen men lèt la la, lèt DGI ki deklare bagay la. Donk, m sot t ap di yo sa, men tout se pou sa. Donk, yo menm yo di se 3 mwa lalwa di, men nou gen plis ke prèske. Pale avèk moun yo, madanm ni, pitit li. M ap resevwa yo un peu plus tard. Epi answit, yo ban m telefòn avoka yo pou m rele avoka, pou avoka vin rankontre avè m, se mèt Camille Leblanc, ke m pral rele kounye a pandan m nan machin nan la, epi pou m pran randevou avèk li pou n finalize dosye a. E mwen panse semèn pwochèn n ap finalize avèk fanmi yo, pou nou debloke kòb pou n peye yo, paske kanmenm, se tankou Leta t achte tè a. Fòk Leta fin peye l, epi m panse dan yonn ou de mwa ankò, jan w wè prezidan di l la, E n ap kòmanse mete traktè la, fè relve topografik yo, epi konstwi lise a. Sa vle di se te gon litij familyal anndan nan dosye a? Jisteman, litij la se anndan fanmiy lan li ye, se pa yon pwoblèm ke fanmiy lan gen avèk Leta. Se yon frè, yon sè ki pa ka antann yo e sou sa, e se sa pa date d'aujourd'hui, sa date de 15 ans depi litij la la. Fòk nou rekanpe Anprè Jean Jacques Dessalines kote l dwe ye, menm jan l ye nan nanm tout Ayisyen.